E m pran gran achitèk lan kòm temwen. M ap pran mwen menm a 19 lòt polisye. M annik pale pawòl sa, gentan gen 8 nan polisye yo ki vin jwenn mwen. Ki gentan mande m èske e tout bon, èske nou prale vre. Se yon challenge mwen te bay mwen menm. Mwen menm avèk 19 polisye fè 20, materyèl lapolis, zam lapolis, blende lapolis, materyèl lapolis, e si yo ban m premye me, depi premye jen m pa met Vilaj de Dye sa jan m bezwen l lan. Leta rekonstwi l tou wi. Ke leta prepare l pou l rekonstwi l. M ap mete l jan m bezwen l. Ou konnen jan m bezwen l lan? Mwen menm a Bondye ki konnen kòman m ap mete l jan m bezwen l lan. M ap mete l jan m bezwen l lan. Sa k te Vilaj de Dye a? Sa k gen Vilaj de Dye k fè moun pa ka rantre a? Sa k gen Vilaj de Dye sou Bisantnè a la moun pa ka pase? Nou pran yon peyi nou detwi l nan politik. E lè yo ta di yo y ap voye bal ban mwen, m pa bezwen bal vòlè, m pa bezwen bal kidnapè. A di yo, Babekyou si w pa gen bal m ap voye bal ba w. E vòlè w ye, kidnapè w ye, m pral nan pran bal nan men w. Mwen, mwen di lapolis ap met materyèl a la dispozisyon m, m ap desann a yon bakòp. M pa bezwen yon sivil, m pa bezwen nèg ki sivil ki gen zam. M ap desann a 19 polisye. Aprè yon mwa, m pa met Vilaj de Dye jan m bezwen l lan, m pa janm manyen zam nan vi m.